Se 11 è maten, 11 è maten mèkredi kounye a la m leve, matant mwen wè m sot Pestel, kounye a la li di m pou li pral fè yon bagay. Mwen mande l kisa, li di m ti gason an pou m mennen l nan Rochas pou m al tire l. M di kisa w pral fè avè l? Li di o sa li di m sa depi an mèkredi. An jedi maten menm li fè m leve e li k leve m nan kabann. Kounye a la m vin chofe yon manje, m vin chofe manje a fè m mennen ti gason an avèk pou m mennen l pou n al tire ansanm mwen menm Jean Frisly. Kounye a la pandan yo fin fè m bay kout kouto a kounye a la mwen kanpe pou m ka gade sa pou m fè kounye a la yo fè m ale mwen m pa fin gade sa yo fin fè a la pou m fè m jete kouto a. An apre, li dèske li gon ti gason de 4 an, li fè m chita pou m ap ti gason an. Lè l fin fè sa l ap fè a menm, m pa konnen sa l fè nan do m. Kounye a la li voye m al boule kò ti gason an. Ou di ou fin ba l yon kout kouto. Kote ou ba l kout kouto a? Bò kòt li. Ou di se matant ou ki te voye w fè sa. Wi. Ki jan matant sa rele? Ketia Jean, Ketia Pottier. Ketia Pottier a kisa li pou timoun nan? E de menm neve timoun nan ye pou li. Timoun nan e neve li ye. E ou menm ki relasyon w gen ak timoun sa? Kisa Ketia ye pou ou? Menm ti gason an anndan kay la li a l ap viv avè m. Ti gason an te gen yon premye bagay ki rive premye fwa. Li yon jou fèt, pandan li pral nan bann kounye a la li tonbe nan yon rigòl. Pandan l tonbe nan rigòl la, rigòl la gen yon pati bann boutèy, gen yon ti boutèy ki chire pati sa la konsa. Kounye a la mwen m ranmase nan rigòl la, matant li menm te devan jibile a. Pandan l wè m pot ti gason avè tout san, m di l men ti gason an, m pote avèk san. Kounye a la li di konsa o, kite kaka a mouri non, kite l mouri non. M di a pa ka kite l mouri. Kounye a lè m mennen l lopital la, tout moun ap mande pou li, moun nan, misye ap mande pou li, li pa vle vin. Kounye a la, se mwen ki te fè kè, mande pou yo ka koud li. An apre yo te ba l yon preskripsyon. Se yo ki te ban m preskripsyon an, m al mande pou yo achte siwo pou yo ka bay maladi a. Men, lè w ba l kout kouto a, èske timoun nan mouri sur le champ? Li pa mouri sur le champ non, paske m pa konn sa pou m fè avè l, paske yo fè m ale. Ok, ou di ke apre sa yo voye w al boule kò a. Wi. Lè w rive, kòman w te jwenn li? Lè m rive, m jwenn li bò kò sa yo bay avèk bò bouch la chire nèt, men bò sou sa chire. Konbyen moun ki te patisipe nan aksyon sa a? 3 moun. Kiyès yo ye? Se mwen menm, Jean Fritz, Ketia. Kisa Jean Fritz te jwe nan asasina sa a? Enben se yo ki, e Jean Fritz ki kenbe men timoun nan ki fè m tiye timoun nan, an apre yo fè m ale. Kisa Ketia te pwomèt ou lè w fin tiye timoun nan l ap ba ou? Bon, li pwomèt mwen dèske mwen.